Bonjou tout moun, bon samdi 9 avril 2022. Maten an konsèy mwen pou ou, se pou w ka soti kote w ye a, pou w benefisye on ti kal, on ti kras de sa moun ki gen marenn ak parenn genyen, yo benefisye a, san ke yo pa redi a, fòk ou prè pou travay di. 4 fwa, 6 fwa, 10 fwa plis ke yo menm. Lè w soti nan yon fanmi pòv, ou soti nan yon fanmi malere, ou se Ayisyen tèt grenn, ou peye pou sa. Pou w soti, pou w rive kraze baryè sa a, fòk ou travay 10 fwa plis ke moun ki gen marenn, ki gen parenn yo. Ke moun paran yo te gentan travay kite pou yo yo. Moun afè bon pase w yo. Ou pa kapab ap kopye sou yo. Ou kapab kopye sa k bon, men se pa sa k pa bon yo. Pa kite moun k ap viv sou fantezi entimide w. Moun ki gen marenn, ki gen parenn, moun ki gen fanmi nan gouvènman, moun afè yo gentan pi bon pase w. Pa kite moun sa yo entimide w. Men ou menm se pou pran responsabilite pou travay di, pou ka chanje eskanp figi lavi w, fanmi m. Pa gade sou sa moun sa yo ap fè ki pi byennere, byennerèz pase w yo ap fè pou swiv yo, pou di ou menm se moun sa yo w ap swiv. W ap rete dòmi leve nenpòt lè fè sa w wè y ap fè. W ap foule. Se ou menm k ap peye pou li. Men se plito travay sou rèv ou, sou objektif ou yo pou w kapab retounen ale chanje pase w. Pou w kapab chanje lavi w, chanje lavi pitit ou. Aprann de sa k te pase, de kote w soti. Ou p ap kapab retounen al chanje pase a, men ou kapab aprann de sa k te pase pou w fè avan, pou w chanje lavi w. Pase w pa dwe yon santans pou ou, men se aprann de li kote w soti, kote w te fèt, sa yo te konn ap di de ou. Aprann de pase w, kote w te fèt la pou chanje lavi w, pou w move on, pou pi devan. Ou se sèl moun ki ka batay pou chanje lavi w. Ou se sèl moun ki dwe batay pou chanje lavi, eskanp figi lavi w, pou chanje lavi pitit ou. Eseye wè si w ka chanje lavi w, chanje lavi pitit ou. Sispann kouri san w pa konnen ki kote w prale. Rete ap viv nan pase ap kraze prezan w. Ou p ap janm gen kè kontan si w sèlman chita ap sonje sa k te pase, sa yo te di de ou, sa yo te fè w ki mal. Sa yo ap endikape w, l ap fè w pa janm kapab avanse. Sa yo ap endikape w, li p ap ede w fè avan. Si ke w rete ap repase pase w toutan, l ap fè w pèdi benediksyon, l ap fè w pa fè avan. Ou dwe aprann de pase w pou pa pwodui menm erè yo, pou w fè avan. Men se pa rete nan pase w pou w rete kote w ye a. Sa moun te di de ou, kote w soti, pa kapab fè efè sou ou si ke ou menm ou pa bay aksè. Se ou menm ki bay aksè ak sa moun di de ou ki fè yo fè efè nan lavi w. Pase w pa dwe yon dèt santans pou ou. Aprann de pase w yo pou chanje lavi w. Aprann de pase w pou chanje lavi prezan w e fiti. Sispann kreye jenerasyon pitit ou menm jan ak ou, menm jan w te leve, menm jan ak jan ou te leve sa yo te konn di de ou. Men se aprann pou chanje lavi w. Anyen p ap chanje si ke ou menm ou pa pran desizyon pou fè chanjman. Pran desizyon pou chanje lavi w, prezan w. Travay pou bati yon lòt vi. Se reyalite lavi a sa. Deside pou batay pou sa w bezwen, pou w bay yon lòt direksyon ak lavi w. Pa gen moun k ap fè l pou ou. Pa gen moun k ap vin retire w kote w ye a. Pa gen moun k ap vin retire w nan move van an. Okontrè, gen moun, se rale yo ta rale w lage w nan move van an pito. Paske gen moun prezans ou ba yo pwoblèm. Gen moun paske w la li se yon pwoblèm pou yo. Ale chanje lavi w. Panse avèk ki direksyon w kapab bay lavi w pou chanje lavi w. Kote w ye a, kote w te fèt, li pa oblije se la pou w mouri. Li pa oblije se la pou pitit ou rete. Pitit ou pa oblije fè menm bagay avèk ou. Pitit ou pa oblije viv menm vi ke ou menm ou te vi a. Libète w ap reve a, se ou menm ki pou kreye l, se ou menm ki pou travay pou li, se ou menm ki pou batay pou li. Si toutfwa w bezwen retire tèt ou nan esklavaj, se ou menm ki pou batay pou li. Se ou menm ki pou fè efò. Pa gen okenn byennere, byennerèz ou wè nan Mezon Blanch k ap vin fè l pou ou. Tout moun ap batay pou tèt yo. Tout moun wè tèt yo. Pa gen moun k ap vin sove w, pa gen moun k ap vin retire w. Moun ki gen marenn, parenn yo, se zafè yo y ap regle, se pa ou menm yo wè. Se responsabilite w pou w ka benefisye yon ti kras, yon ti kal nan sa moun ou wè ki gen marenn, ki gen parenn ap benefisye yo, moun ki pi byen kanpe pase w yo, moun ki gen moun dèyè yo, moun ki peze lou yo, moun ki gen fòs yo. Fòk ou batay 10 fwa. Se pa sèlman rete ap priye, jene, men fòk ou fè aksyon. Dat w ap priye, si lapriyè t ap retire w kote w ye a, ou t ap gentan retire sòti kote w ye a. Lè konsa w t ap gentan nan syèl. Men w poko nan syèl, ou pa espri, ou pa wòch. Se ou menm ki pou batay pou retire tèt ou kote w ye a. Batay pou retire tèt ou nan esklavaj la. Batay pou fè chanjman. Batay pou chanje eskanp lavi fi, lavi pitit ou. Batay pou chanje eskanp lavi pa w. Menm si w pa konn konbyen tan w ap fè sou latè. Moman n ap viv kounye a yo difisil. Moman k ap vin aprè yo ap 10 fwa pi rèd. Si ke ou menm ou pa travay pou sa. Si ke ou menm ou pa chwazi chanje lavi w. Mèsi pou ekout nou. Bon samdi, se te Missy G ansanm avèk nou. À la prochaine.